Bonjou e bonswa sou chanèl Suzy Tube la. Jodi a se anpil plezi pou m vin avèk videyo sa pou nou. Jodi a la ou pral konnen 3 foli yon moun genyen lè mennaj li kite l. Si w apresye ide sa, bay videyo a yon like epi abòne avèk chanèl la. W ap pran 5 segond sèlman pou fè sa. W ap jis abòne avèk chanèl la epi bay videyo yon like epi pataje videyo a. Premye foli yon moun gen lè mennaj li kite l. Moun sa gen foli gen lajan. Sa vle di l ap fè tout sa l konnen pou l vin gen anpil lajan, sa vle di pou mennaj li te ka regrèt ke l te, ke mennaj la te kite l. E ou ka menm wè moun nan rive al prete, oubyen al prete, lè m pale de lajan, moun nan al prete lajan pou l achte bèl tenis, bèl rad pou l te ka fè mennaj li regrèt, regrèt ke l te kite l. Kounya la, nou pral pati pou dezyèm nan la. Dezyèm foli yon moun gen lè mennaj li kite l se, moun sa gen foli pou l gen yon pi bèl fanm nan men l. La, paske la li pral fè yon konparezon ant èks li avèk nouvo mennaj li. W ap wè menm Wendyy fè yon mizik sou sa, li di, men gwosè bouda madanm mwen, ben èks mwen jalou. Sa vle di w ap wè anpil moun, anpil moun, anpil moun ap fè sa. Anpil moun gen foli pou yo gen yon pi bèl fanm. Si se yon fanm tou, w ap wè l ap fè foli, sa se foli yo wi. L ap gen foli pou l gen yon pi bèl nèg nan men l, yon pi bèl nèg. Yon pi bèl nèg. E twazyèm foli ke moun nan toujou genyen nan tèt li, se w ap wè moun sa gen foli pou l bay lòt moun konsèy. Moun sa vin tounen yon konseye, w ap wè tout kote l pase, l ap bay moun konsèy, tèt li cho. Sa se lè bon mennaj li kite l, sa vle di moun sa regrèt anpil, w ap wè li vin yon gwo konseye, w ap wè l ap mache di moun, bay moun konsèy, men sa pou fè, men sa pou pa fè nan lanmou, tout se regrè a ki fè l sa, regrè a k fè sa. Timoun, nou chak k ap gade videyo a la, bat pou youn nan 3 foli sa yo pa pase nan tèt nou. Paske qu'il s'agit de foli, foli se yon bagay ou fè, jan yo di la, se yon bagay ou fè pa emosyon. Pa emosyon. Lè mennaj nou kite nou, se met tèt nou an plas. Met tèt nou an plas. Met tèt nou an plas pou nou gen yon bon moun, malgre lè w vin gen yon bon moun nan men w, w ap wè 3 bagay sa yo, depi w met tèt ou an plas pou fè sa yo, 3 bagay sa yo, yo p ap foli ankò. 3 bagay sa yo, y ap vin reyèl, reyèlman bon pou tout rès vi w. La, premyèman, se te foli gen lajan, ou p ap gen foli gen lajan ankò. Depi w met tèt ou an plas, w ap travay, oubyen si w se yon etidyan, w ap fin etid ou, w ap travay. Foli gen yon pi bèl fanm, depi w gen konesans, w al lekòl ou gen konesans, w ap frekante plis moun nan vi w, e moun ki te kite avè w pandan ke ou te nan lekòl klasik la, lè w al nan inivèsite w ap jwenn pi bèl moun, pi bèl moun ki nan pi gwo nivo. Mezanmi, pa fè bagay yo pa foli. E twazyèm foli a se bay lòt moun konsèy. Nivo, lè w met tèt ou an plas, gen de nivo w ap genyen, lè w ap bay moun konsèy, moun yo. Se te yon plezi pou m te avè nou. Deja, m ap di nou abòne avèk chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou chak videyo m lage pou nou te ka jwenn videyo yo. E m ap di nou mèsi avèk chak moun ki pase sou chanèl sa e ki abòne. M konnen ou p ap pa abòne paske gen bon konsèy k ap vini. N ap kwaze nou yon lòt videyo.